pou nou fè. Tande, sa w di la, Sa w di la, li pèmèt, li pa chita sou game nan sèlman. Si nou remake, m te pale de estrateji, estrateji ke nou pral travay sou yo. Sa se yon seri de bagay ke nou konsidere. Yeah, ou te pataje l avè m talè a vrèman, doktè, men m wè sa ladan nan lis estrateji a. Ou konnen ke y ap swiv nou, y ap koute nou. Yeah, nou pa oblije di tout ti detay nou. Exact. Wi, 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 wi. Paske li, mwen, yè swa, mwen se yon vodouyizant. Yè swa, m leve maten an, m rele sè m nan, m di l sa. M di l yo te joure m deja nan yon live. Mwen m di m pa gen pwoblèm a yon moun ki kwè nan sa. Paske sa w wè ki vin nan lespri m pou m di l lan, se li k vini pou m di fò m di l. Yè swa, mwen fè yon rèv, mwen, gen yon bagay avan tou. Silvouplè, nou menm ki pwòch Ariana, di l sispann bay moun yo hug. Li pa bon pou Ariana. Ariana ap pèdi twòp fòs. Nou konn wè yo toujou di nou, depi w chita w ap bay moun hug, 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 w ap pèdi enèji w. Fon di l ralanti, li pa bon pou li. Yè swa, pandan m kouche m ap dòmi, mwen wè se mwen menm, Ariana, plizyè moun, nou ap tann yon bis pou nou ale yon kote. Lè bis lan vini, Ariana tèlman fèb, li pa ka monte bis lan, bis lan wè se twòp reta, Ariana bay li ale. Epi m di, oh, Ariana, se ou k fè bis lan pa, nou pa monte bis la wi. Epi m di, don't worry, don't worry, nou pral pran yon lòt, nou pral pran l nan lòt lin nan. Kounye a, m kenbe men l, nou mache, nou mache, nou mache. Epi lè nou travèse, n al kanpe, nou pran l nan bus station nimewo 1. Sa vle di nou gen chans. Talè, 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 madam Black Diamond, gon bagay ou di ki trè, trè enpòtan. Wi, m ap raple w ke, wè, isi a la, nou pa pale de relijyon, nou pa kòmsi deranje pyès moun avèk chwa ou, ou gen fè chwa ou, e ou alèz pou pale isi a san pwoblèm, di sa w anvi. Ou konprann sa m di w la deja, ou byenveni isi a. Men gon bagay ou di talè a ki trè enpòtan, lè w di konsa ke, pou nou di Ariana pou l sispann bay, ranbrase moun yo, ba yo hug. So, sa vle di ke, eksplike nou plis sou sa, se paske ou di konsa ke l ap pèdi fòs. Wi, li gentan pèdi anpil fòs. Se sa k fè nou menm ede l priye. Pataje, pataje fòs nou avèk li. Ok? Pataje fòs li avèk li. Mwen menm. Li bezwen plis enèji la nan men nou. Li bezwen enèji. Li pèdi anpil enèji li, guys. Se sa k fè l pèdi bis lan yè swa. Nan rèv la oubyen dan reyalite? Yes, nan bis, nan rèv la. Mwen wè se mwen menm avèl plizyè moun ki pral pran yon bus. Kounye a li tèlman fèb li pa ka mache vit pou l al pran bus lan, bus lan vire li ale kite nou. M di, se ou wi ki fè bis lan ale kite nou. Epi li pa pale, li pa di anyen se paske m wè l mache twò lan, li vin twò fèb, li pa ka mache vit. Epi m di, don't worry Ariana, nou pral pran bis lan, nou pral, paske bis lan lè l ale li pral vire pou l al vin parèt nan nimewo 1 ankò. Epi m di l ann travèse. Lè nou travèse, n al kanpe nan bus station nimewo 1. Epi mwen m ap gade pankad lan nimewo 1. Cela veut dire que nou, li bezwen fòs. Se pou nou di l sispann bay moun hug, sispann mawonde moun. Bwè, m pa, gen yon seri de bagay mwen wè, paske nou konnen, menm lè genyen fòs mistik lan, nou, li genyen fòs pwisans enèji an tou, guys, li gen yon seri de bagay li pa konnen. Se sûr ke anpil moun ki la, m ap stop ankò, ki la vrèman kontan sa k ap di kounya yo guys. Ann pwouve l silvouplè. Ann tapote live la, ann pataje l pou plis moun ka vin tande paske moun ki la yo se de moun ki konnen k ap pale, ki ap bay de konsèy e gen Doktè Omi ki prezan, ki gen yon kontak dirèk avèk fanmi Ariana k ap kapab bay mesaj yo. Ann tapote pou nou silvouplè, pataje pou nou silvouplè, epi pran ti kè jaune yo e sa pouse live la al pi lwen please. Epi abòne avèk chanèl sa si nou renmen travay la guys, 1300 moun abòne avèk mwen rapid vit paske m ta renmen chak moun map moute anlè a la abòne avèk paj la paske se la nap gen tout dènye enfòmasyon yo e nou ka remake isi a nou ba nou fòme w nou enfòme w e nou ba w anpil respè nou fè w konnen ke ou lakay ou paske isi a nou se ayisyen fò nou travay de konsè pou n avanse avèk Ariana. Ou mèt kontinye madam Black Diamond. Mwen menm spesyalman kisam gen pou m al fè paske se sa ginen an met nan tèt mwen pou m fè paske se mwen menm mwen wè k te pran men l mwen di ann travèse nan men m pral monte lanp mwen pou li m pral monte lanp mwen pou li pou m toujou lapriyè pou jiskaske l fini se sa m pral fè mwen menm. Merci beaucoup Black Diamond pou bèl entèvansyon ou e son plezi pou nou genyen ou nan kay sa a kapab kapab pran lapawòl a tou moman e genyen e a e la genyen Zopedoup se sa Zopedoup oubyen Aliv se sa laisse-moi voir Alivna Zoupe zoup talè talè bon ti tan tou piti bon ti segonn kèk segonn paske Aliv te la avan w Aliv te la avan w. M la avan epi m nan nan. Bra Brawon Brawon te la avan ekskize m bro si mwen fè erè a pran lapawòl pale avè nou kounye a la silvouplè aprè sa n ap pran Alivna aprè sa n ap pran zoupe zoup ok bro pale avè nou kounye a mèsi bokou. Ok, bon, e dabò mwen felisite e travay la. Ok, Loun, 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 n ap pran aprè Loun, mèsi. Se trè enpòtan e Doktè Omi, e n ap voye gwo, gwo, gwo kout chapo pou ou bro, se Vens V, ok? E sa k ap fèt? Se je solda se Vens B papa. Vens B? Oh, yo pede pale m de ou pa baz. E baz. Monchè, m kontan ou gen ou la monchè. Se yon plezi men. Kòman ou ye? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm papa, nou konnen. Ebyen ou se moun lakay men ou pap deplase, banm pran lòt moun ok, ou pap deplase la, tou rete la, e ou se moun kay la, banm pran Joun ok, Vens V se moun lakay ou ye ou pa fon pa la boo, so banm pran Joun kounya la ki ap pran lapawòl aprè sa nap pranw epi wap pale long play ok Joun pran lapawòl pou nou aprè Joun nap pran Alivna aprè sa nap pran Zoup pen zoup aprè sa nap pran lòt zanmi ki aprè a ok zanmim frèm e Browns nou ap pranw talè ankò yn fwa paske ou se moun lakay Joun bonsoir. Loun, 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 pale. Loun, Loun, bonswa, kòman w ye? Bonswa, kòman nou ye? Anfòm gras a Dye. Pale avè nou e rapid vit paske ou konnen n ap pran chak moun la pou kapab di kèlke choz konsènan pitit fi yo, e sè yo, kouzin yo, zanmi yo, Ariana k ap byen pase, k ap byen reprezante nou nan peyi e Togo pi nan kontinan afriken an. Egzakteman. So, m ap trè quick avèk nou. So, men sa m te vle di. Mwen te vle di ke mwen t ap swiv match la talè an, kote ke lòt advèsè la te gen 300 mil kado, nou menm menm nou nan 3 milyon. M te vle di nou pou nou fon poze, tankou nou gaspiye twòp kado. Si nou wè, si nou wè, non, li plis ke 3 milyon. Ou konnen mwen nan travay, m pa t ka fin gade, men mwen wè nou vrèman depase l. So, li t ap nesesè ke nou fè ti, nou fè rasyonman, nou kenbe kado yo, pa twò voye. Depi w wè moun ki konkiran ki bò kote nou an pa vrèman a la wotè, nou pa gaspiye tout kado sa yo, paske nou gen anpil konpetisyon devan nou, tankou tèl ke gen dans lan, mwen wè li pa twò byen pase nan dans lan pou kado, ou konprann? So, fò nou fon jan pou nou pa twò voye kado, paske gen anpil jou devan nou, ou konprann? Bien sûr. Merci beaucoup. E n ap kontinye. Bon, se lèsi, m kontan avè nou bro. Jan m fè kòmantè la la paske deja ou nan ekip nou e ou se frè nou deja, menm jan ak tout lòt zanmi ki la yo ki toujou avèk nou san pwoblèm. N ap kontinye avèk Alivna kounya. Èske Alivna toujou la oubyen li desann? Li pa la ankò. Ebyen n ap pran Zoup Zoup, aprè sa n ap pran Miker, Mike, padon, e Zoup Zoup, lapawòl pou ou bro, ou kapab pale avè nou rapid vit paske ou vle pale de sè ou ki twouve l nan Togo kounya k ap byen reprezante peyi Dayiti. E m salye nou chak ki la, e m salye Doktè Omi, e m salye chak grenn moun k ap fè yon bon travay. Bon, nòmalman mwen. Mwen jis nan 300 mil Ayisyen twò prese. 2000. Yon moun ki gon bri la, silvouplè. Nòmalman m pa pale souvan. Mwen kontan w pale isi a, monchè. E lakay ou. Reyalite ki vin genyen an, m pa nan komite non, m kapab di m nan staff la. Mwen ap jere yon bann bagay estratejik. M toujou gade kijan jounen an pase tou. Pou m gen yon rezime m fè. E m gade lè van gè sikolojik la oubyen lè gen batay nan kominote pa nou an. Pafwa ou gen dwa pa wè batay la, m gen dwa wè eksplozyon an, epi m gen dwa fè de twa kout fil pou n kapab kalme sa, pou n jere sa. Paske mwen kòmanse travay, bon, nan tout sa k aktivite k ap fèt, nòmalman m la. Mwen menm mwen se powèt, mwen se komedyen, m se aktè. E m gen chans pandan 2 fwa m al reprezante Ayiti Hollywood, m ranpòte 2 meday dò, yon meday silvè. Sa vle di, depi w di konpetisyon entènasyonal, sa se m konprann yo, e m konprann moun m travay ansanm avè yo, espesyalman avèk Ariana. Bravo. E mwayen m plis jere se mwayen sikolojik la. Se pale ansanm avè l, moral la ou bezwen li oke. Sa vle di lè moun nan nan konpetisyon sa yo, li pa ka pran anpil strès. Paske li gentan gen yon milyon moun ki gentan sou do l. Gen de bagay k ap rele fò n kapab jere li, menm jan m ka pale a manman, m pale avèk Stacy, m pale avèk sè a, m pale avèk kouzin, m pale a tout lòt moun. Ki estrateji ki vin, ki lòt bagay ki vin gen. Si gon bagay ki gen dwa bay tou, m gen dwa rele pale anpil cho. M di ann jere tèl jan, tèl jan, tèl jan. Tankou yè m te rele pale anpil cho, m di gon erè k fèt la, e di sa k gen la, m di tout, Ariana gen anpil bòs ki sipòte li, 80 mil moun, fò n te desann moun yo rapid pou n te pran tout moun pou vin fon ti pale, paske gen anpil moun ki sipòte, men yo menm yo fè biznis, yo ta renmen pase, wa gen twòp jalouzi. Apre pandan m ap di sa epi m doktè Solange genlè te gentan fè yon pòs apre sa tout bagay se ranje menm e gen lòt aranjman n te fè ankò. M ap gad game nan jodi a, premyè estrateji nou genyen nòmalman, pi gwo estrateji nou fò n fokis sou vòt la plis. Vòt la enpòtan. Mèsi. Se vòt la li vrèman enpòtan epi pou n gade tansyon game nan paske youn nan bagay kalkil mwen fè kounye a, chak tan yon jwè elimine se konsa game nan vin pi di. Sa vle di imedyatman se pa menm pwa yo n ap jwenn ankò, pwa yo ap chanje. Se sa ki vin genyen an. Epi youn nan bagay ki vin gen ankò, mwen te wè nou t ap fè yon bagay ki rele nou triche, nou triche, triche. M ta renmen ke game nan te fèt tout moun te bande zye, nou wè sa ki fèt, sa se emosyon k ap pale, nou pote viktwa. Paske sa n ap travay la la, nou gentan fè yon gè sikolojik ki ba nou viktwa deja. Nou gentan gen yon jan n ap vann Ayiti mondyalman nan peyi Afrik la, m pa t panse te gen tout kriz sa imedyatman. E travay la, pèp la gentan pran pou li kounye a la, ann pa fè divèsyon antre nou, non se bagay ki trè senp nou ka tranche l, epi nòmalman pou n kraze yon batay ki pi gran ke sa n ap mennen la. Ou konprann sa m vle di w la? Se sa ki vin gen an. E nòmalman menm jan ou fè show sa, e mwen menm pafwa sa m fè m pase de live an live an live an live an live si gon konfli pou m kapab jere konfli a m pa ret anpil. Ou konprann sa m vle di w la? E m gon live mwen fè sou paj mwen tankou avan Ariana te pase nan live la pa m nan. On live tripotay pou tout moun ki pa ka monte nan gwo live yo e ki ka genyen 5, 10 abone, yo vin ban m ti konplent, ti konplent, ti konplent, ti konplent, epi pou m gen de done tou, gen aranjman, menm jan dam nan sot pale la, gen lòt bagay pou m pran mwen menm ki pwoch fanmi an, pou m di bèl madam tèl jan, tèl jan, tèl jan, tèl jan, tèl jan, tèl jan, rele sou li men tèl estrateji. Ou konprann sa m vle di w la? Paske se yon mouvman n ap fè, nou anpil mouvman deja ki fèt sou rezo a. Ki pa, ki kòmanse pafwa gen dwa fè siksè, gen yon bann pwoblèm ki vin genyen, fò n bat pou n veye tout ti aksan egi, tout ti aksan sirkonflèks. Ou konprann sa m vle di w la? Trè byen. Se sa, se sa ki vin gen an. Men mwen menm, mwen, sa k fè m pran tan, m rete, m rete nan live la, m ap aprann de ou, m ap aprann de chak grenn moun k ap pale, e w ap fè good job. E m di sèl bagay nou just bezwen ann fokis sou vòt la. E youn nan bagay ki vin gen tou, e game yo li gen yon gwo responsablite. Si n vin fè yon kalkil byen, e voye kado a li pa li pa sou plis pwen. Sa k sou plis pwen yo se sou li pou n fokis kounye a. Ou konprann sa m vle di w la? E sa ki vin genyen an, sa vle di mwayen kounye a. Menm lè nap jwe, nou konnen nap jwe kounye a nap make sure vle pa vle 100 pwen vòt la nou genyen, 100 pwen vòt la nou genyen. Depi n fin gen 100 pwen vòt la, nou deja konnen nou bare a nan yon bon ba, yon bon bakòp nan 100 pwen vòt la kounye a, li menm lap fè travay pa l la, epi nap gad, nap jwe kounye a pa estrateji pou n ka nòmalman jere bagay viktwa. Paske lè map gade premye moun nan yap voye ale la pou yo fè moun nan mache soti anndan game nan pou l antre nan chanm pou l ap drive grenn ranyon, grenn mayo, grenn sesi pou yo mete l machin pou nou wè n fin fè tout dyòlè sa pou nou wè konsa n prale menm lè l ap fè nou mal sa vle di la s on jan n ap travay pou dignite nou ann jere travay la pa estrateji men m di nou tout good job nou fè bon travay mwen menm mwen la M ap obsève, epi imedyatman, epi pou n kenbe menm enèji a pou n wè kijan n kapab selebre viktwa final. Merci beaucoup, merci beaucoup, monsieur Epi youn nan bagay mwen fè tou, chak match ki pase, tout moun ki jwe yo, m gen screenshot tout moun nèt. Screenshot tout moun, depi premye jiska 100 moun. Imedyatman, paske sa yo e 100 yo yo bay, nou pa ka just mete li n ap eseye epi pou n ka jere bagay la paske.